Di m sa pou m fè ak bagay sa. M santi m pa kapab ankò. M santi m dekouraje ak bagay sa. Kounye a la, si jou tout travay pou w fè, nèt, tout travay pou w fè, w ap siye, w ap bale, w ap pase mòp. Lè w fini pou w al fè manje. Timoun nan leve la, li pa pou lou, li pa pou blan, li pa pou nwa, li pa pou nèg, anyen li pa pe do fè. Men ki tèt chaje sa? Ki traka sa? Nan ki sa m ye la? Hein? Kote m pran la? Kote m pran la? Kot kòb mwen yo ye? Kot kòb mwen yo ye? Mwen m pral konnen kisa pou m regle ak pitit sa la. M konnen, mwen p ap leve lou, p ap leve lejè, sa w tande a lòt semèn, w a tande w bezwen fanm. Ou bezwen fanm, epi mwen menm menm menm, kounye a degaje m pou m jwenn pou m ba ou. Se pa vre! Se pa vre! W ap sezi wè sa, w ap sezi wè sa. Kote m kòman mwen avè w kounye a la nou pral jije. Epi sa pa nan mwen menm non, paske nan ou menm l ap soti. Nan ou menm l ap soti. Paske m pa ka la pou tout travay sou kont mwen, m gen pitit. Chéri. Mon amour. M gen yon bagay m ta anvi di w wi beb. Sa l ye la chouchou a? Bon, ou konnen antanke ou pral mennen m bay paran w, pa vre? Yeah. M pa vle pou paran w yon ti jan kòmsi mechan, ou konprann? Okontrè. Se kontan manman m ap kontan. Ou sur sa? Bon m di w. Oh chéri, m ap vrèman kontan. Dakò. Ebyen, ok. Mama! Se mwen, cheri. Mwa! Cheri, bébé. Bonswa, manmi. Bonswa, cheri. Ah, men pitit gason, chita non, cheri. Dakò, mèsi. Kòman w ye la, man? Mwen anfòm, wi. Sa w gen yon move konsa? Vant kite m non. Oh, okontrè, ou wè m pou ta souri, hein? Ou wè m vin ak tout ti mennaj mwen. Mennaj? W ap di m nan? Mennaj? Te m kanpe m nan di mennaj. Kòman mennaj la? Non, pa mwen, m pa ka di mennaj. Kòman mennaj la? Chita. Non, men, non, pale m seri. Non, se dezyèm madanm mwen. Non, m pa ka nan chita. Pa di m byen, di m byen. M do di m mennaj. Mennaj kisa? M vin prezante w mennaj mwen, sa w fè la? Kòman mennaj la? Matmwazèl, mennaj kisa? Mennaj Mackenzie? Mete w deyò nan lakou a mwen. Mete w deyò nan lakou a mwen. Mete w deyò. Mete w deyò nan lakou a mwen. Tout jounen men kole nan wouda Mackenzie. Kon nou pran yon gwòs epi kon l apòte l ban mwen. Mete w deyò nan lakou a, fè m pa wè nou la. Mwen pa gen sa m pa ka konprann ni. Pou Mackenzie di mi mennen fanm la. Tout jounen leve, chante, tankou yon ti jwazo landan yon kay ap chante. Kouche si jou, dizè li p ap leve nan kabann. Kounye a piti mi vin a fanm vin prezante m nan lakou a. Hein? Pou li vin prezante m fanm nan lakou a, sa li pral bay manje? Kounye a mwen menm m ap travay, m ap bourike, m pral ba fanm manje pou li, m pral okipe pitit pou ou, salòp! W ap konn jòj! W ap konn jòj! Men pa, enben kounye a sa, papa w menm li pral aksepte sa? M ap mete ni ou ni papa w la deyò nan lakou a. N ap konnen, n ap konnen sa jodi a la. Kòmsi, pou jan m renmen Kiem, Kiem renmen m, li di m manman l pa yon moun ki maledve, manman l pa bagay, li di m li pral fè m fè konesans, epitou pou ye sa manman l fè m, sa m ta dwe fè? M p ap ka ret avè l non, m ap kite l kanmenm paske m p ap kapab. Si manman l pa aksepte m, m pa kwè m ap ka ret avè l. M ap kite l kanmenm. Lari a, fòk ou se nèg sa non pou konn wè si sa non. Fòk ou se nèg, an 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 an. Fòk ou se nèg geto pou konn prensip geto a. Fòk ou se nèg lari pou konn prensip lari a. Fòk ou se nèg sa non pou konn prensip sa non. Fòk ou se nèg, an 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 an. Kiem, reyalite anndan geto a pou konprann ni fò ladann. Nou konnen nou tout se frè n pa nan kraze brize anndan n pa pese swa pou pè pap si l rale misil krak chak nèg geto gen yon baton pou pare kou yeah kou Ayiti peyi pwoblèm tankou m ap mize ap bay tèt konsèy m ap bay jèn k ap vini yo fè m pran lekòl oserye paske konesans se sèl zam ki ka batay ak lavi sa fòk nou ka wè de je n kale peyi ap fini pa. Fòk ou se nèg sa non pou konn wè si sa non fòk ou se nèg an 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 fòk ou se nèg geto pou konn wè si geto a. Fòk ou se nèg lari pou konn prensip lari a. Fòk ou se nèg salon pou konn prensip salon. Fòk ou se nèg. Sa w ap fè la Mackendy? Kouman w pa t ap fè an? An kounye a ti fanm sa ti sèl fèt sa m te wè ansanm avè w la. Kounye a se li ki dejwe w konsa la kounye a vin chita ap fimen an? Hein kisa? Kouman ki pa anyen an? Sa w vin di m la kouman ki pa anyen an? Ou pa konnen, ou pa konnen, ou pa konnen, ou pa konnen. Men, se alèz ou te twò alèz. Men, mete w deyò avè yo. Fè m pa wè w nan lakou a. Fè m pa wè w nan lakou a. Fè m pa wè w, fè m pa wè w nan lakou a. Se alèz ou twò alèz. Men, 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 fè m pa wè w, fè m pa wè w. Fè m pa wè w, fè m pa wè w nan lakou a. Fè m pa wè w, fè m pa wè w. Fè m pa wè w nan lakou a. Fè m pa wè w, fè m pa wè w, fè m pa wè w. Men, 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 pran, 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 ale, ale, ale. Ale, pa wè w, pa wè w. Ale, ale, fè m pa wè w nan lakou a. Fè m pa wè w. dwa mete m deyò a kote m konnen. Ou konnen, m pa konnen. Lè m pa konnen lakou a, ale, ale jwenn zèlfèt ou a. Ale jwenn zèlfèt ou a. Demake w devan m nan. Demake w devan m nan. W ap toujou fè l. W ap toujou fè l, m pa pran pa, m pa pran san, m pa gen, m pa gen pawòl avè w ankò. Ou mèt ale, ou mèt ale, al jwenn fanm ou an. Ou vle touye m lakay la, al jwenn fanm ou an. Al viv byen, al viv byen alèz avè l. Cheri, ou pa sonje ti patnè ki fè mizik reyalite a? Ah, ok, Kim. Wi, misye gon bèl prestans wi. Ah, wi. Lè misye te sou sèn nan, m te danse vibe la wi, vibe la te rive sou mwen. Menm mwen tou l te rive sou mwen. Ah, ki, fò n ta fè yon jan pou n rankontre misye ankò wi. Ah, li toujou ap mache. Ou ka pa jwenn li lakay li wi. Ki bò ou konnen w pral jwenn li? Ebyen, petèt li ka pase nan zòn nan yon lè, nou ka wè l. Bon, petèt. Cheri, men baryè a frape wi. Ah ok, mwen pral ouvri. Mwen. Oh! Patnè m sa k ap fèt la? Sa w gen la menm? Anfòm menm. Ah. Pwoblèm menm. Kisa w genyen menm? Pwoblèm, kisa w genyen menm? Granmoun nan ap mete m deyò wi menn. Oh, nan kisa w te ye avèk li, li mete w deyò a? Ah, m pa konnen sa m pa fè granmoun nan non. Ou konnen tout jounen, leve, pale menn. Sa vle di ou konn akoz nèg p ap travay but peyi a pa ofri nèg anyen menn. M pa konnen si se sa menn. Ah monchè, m pa kwè pou sa granmoun nan mete w deyò a. Piga w al pran vye fanm al lakay li ansanm avèk li menn. Non menn, pou fè l mete w deyò non. Mennaj mwen sèlman m prezante, li fè m malonèt. E pa bèl tifi m te wè a? Wi menn. Ah, granmoun nan genlè pa konn sa l vle. Men kisa w bezwen menm la? Fò w ta fè yon bagay pou mwen menm, pase lapli dwe tonbe menn, m pa wè sa m fè la non menn. Fè yon bagay pou ou, ki bagay, ki bagay, di m pa gen pyès lòt kote m ale menn, si w te ka fè m pase nwit lan devan w nan, sa t ap itil mwen. Baz, m p ap kache di w sa. Ou konnen madanm mwen se yon fanm ki vrèman difisil. Nenpòt jan m te ka al eksplike l sa, m pa kwè l ap aksepte menm. Pou m byen di w baz, m pa kwè m ap kapab. Ok, pa gen pwoblèm non baz. Ebyen, sa w ap fè, ou prale tcheke yon lòt moun? Ok. M wè lapli ap tonbe la menn, m ap wè sa m ap fè. Ebyen men, ankouraje men, mwen m pa ka fè anyen pou ou la. Ok, pa gen pwoblèm baz. Dakò baz. Kèt, sa m ka fè pou misye la? Al pale avèk madanm mwen. Yo, Kim!